Bonjour, bonswa tout moun, sa depan de ki kote ou ye. Jodi a nou pral fè yon ti akra manyòk. Nou pral montre w kijan w pral fè yon akra manyòk. Sa a se manyòk la. Mwen gentan graje l deja paske m pa vle pran twòp tan nou. E ke mwen kite yon ti bout manyòk tou piti pou m kapab montre nou kisa ki manyòk la pou si toutfwa yon moun ta va pa konnen l. Sa se manyòk. So, li te yon bout ki te long. Mwen koupe ti sa a, se jis pou m te montre nou. M pa t vle pran tan nou. M pa t vle vin montre nou kijan mwen graje l. Sa vle di sa se manyòk la sa. Mwen sot montre nou l deja. Sa se yon graj. Mwen, w ap kale manyòk la. Epi tou, w ap kale l, lave l, epi ou graje l avèk graj la. Sa vle di ke, guys, manyòk mwen deja kale, li lave, mwen graje l deja. Men manyòk la. Se manyòk la sa. E ke kisa n ap bezwen pou nou fè yon akra manyòk? Se pa yon bagay ki konplike, de la etan, m ap limen dife m anba lwil la. E se fri nou pral fri li. Se yon appetizer ke li ye. Akra manyòk la se yon bagay ki trè bon depi w konn jan pou prepare l. Sa guys, se yon ti epis ke nou bezwen. Epis ke nou itilize, n ap gen pou n fè yon epis ansanm sou chanèl mwen an. Sa se epis. M fè kòmsi se yon vyann ke mwen ta pral tranpe. M sèlman p ap mete asid ladan l. Paske w bezwen pou akra ou gen bon gou, nou mete yon ti epis ladan l. Tout moun konnen kijan yo fè yon bon epis ayisyen. E ke n ap gen chans pou n wè li sou paj mwen an. Sa se epis la. Nou mete epis la nan manyòk la. Epi n ap ajoute yon ti white pepper, yon ti pwav. Nou fè kòmsi se yon vyann nou ta pral tranpe. Tout moun konnen kisa ki tranpe yon vyann. Nou fè kòmsi se yon vyann ke w ap tranpe. Mete ti white pepper ladan l. Sa se yon ti piman pike. Yon ti piman pike. M mete yon ti kras piman ladan l paske m bezwen pou l gon ti jan cho, pou l pike. Ok. Mete yon ti piman pike. Nan kwizin lakay mwen, mwen itilize Vegeta. Se li menm ki Maggi nan kwizin mwen. E ke mwen mete yon ti kras Vegeta ladan l. Nou kapab wè, mwen simen ti kras Vegeta ladan l. E se sa mwen mete. Mwen pa mete sèl ladan l. Sa se yon ti sasong likid. M bezwen pou akra m gen bon gou. Se sa fè ke m te di nou oparavan, ou fè kòmsi se yon vyann w ap tranpe. Ou fè kòmsi se yon vyann, sèlman ou pa mete asid ladan l. La se yon ti garlic, se lay. Si ou gen lay ki frèch la, ou kapab pile l oubyen ou blende l. Men kòm mwen pa gen frèch la, epis mwen genyen l deja, mwen mete yon ti poud lay ladan l. E ke fè kòmsi se yon vyann m ap tranpe. Nou wè, nou kapab byen wè li la. Nou kapab byen wè l. Lè w fin mete tout bagay sa yo ladan l, tout engredyan sa yo ladan l, kounye a ou pral mikse l, ou melanje l, ou melanje l pou l penetre, pou l pa chita yon sèl bò. Ou make sure ke sa ke ou mete nan ladan l lan, epis ou yo, ou make sure ke li byen mètri, byen melanje, si m vle di melanje, li byen melanje avèk, li byen marinen avèk epis la. Sa vle di, nou wè se yon bagay ki fasil. Nou deja fin prepare akra a la. Nou deja fin prepare manyòk nou. Pa gen anyen ou pral ajoute ladan l. M p ap mete sèl, rezon paske epis mwen genyen tout bagay ladan l deja. M pa vle pou akra mwen sale. E m p ap mete sèl ladan l. M p ap met sèl ladan l. E m pa gen anyen m pral ajoute ankò. M p ap ajoute anyen. Kounye a lwil mwen te deja ap cho, mwen pral jis fri akra. E guys, lè nou fin gade videyo yo, si nou gon comment, si nou vle poze yon kesyon, feel free pou nou ekri, pou nou ekri pou m reponn nou. Menm si m pa reponn tout de suite, mwen pa pran yon semèn pou m pa reponn nou. Nou wè kijan ke farin mwen vin ye, pat la vin ye, se yon pat ke l ye, paske nou wè kijan l vin ye kounye a la. Nou wè kijan ke l vin ye. Sa se akra manyòk la. Pa gen anyen de konplikasyon ladan l. E nenpòt moun kapab fè akra manyòk. Sa vle di ke. Nou deja fin prepare l la. Kounye a nou pral fri l. E se pou sa ke m te mete lwil mwen ap cho, paske m te gentan konnen ke li p ap pran m tan. M pa chwazi pran tan nou, mwen fè resèt la kout pou nou. E se yon fason pou nou kapab aprann li, mwen fè l kout, mwen graje manyòk mwen depi avan m vini fè l pou nou. Sa vle di guys, kounye a la men manyòk la. Sa se manyòk la, mwen mete l nan men m, swiv avèk mwen pou nou wè kijan ke m pral mete manyòk sa fri. N ap swiv avèk mwen. Nou wè kijan ke m pral mete li fri. Nou pral mete akra fri, nou wè ke m pa ajoute anyen ladan l. Mwen fin pre, si w vle w ka prepare l davans pou l kapab gen, pou toutan, toutotan ke l fè plis tan nan epis la, l ap gen pi bon gou. Nou deja konn sa. Sa vle di ke kounye a mwen mete l fri. Se konsa ke nou pral fri akra a. Nou pral fri l konsa, se pa yon bagay ki gen konplikasyon ladan l, e se pa yon bagay ou bezwen, pa gen konplikasyon e ke li fasil pou fè akra manyòk. E ke kounye a n ap fri akra nou. Ou mete l avèk yon kouto, gen moun ki fè l avèk men yo, but nou menm nou fè l konsa. Nou fè l konsa. E n ap gen pou n fè yon marinad, n ap wè marinad, n ap wè kibi, n ap wè kijan pou n fè tout resèt yo, n ap gen boulèt sou chanèl la trè byento. Nou fenk kòmanse e ke l ap pran nou kèlke jou pou nou mete yo. E si gon bagay ou ta renmen konn prepare tou, feel free pou w mande nou l epitou n ap fè l. Men nou gen plan mete tout resèt ayisyen nou yo sou chanèl la. Nou wè son bagay ki fasil fasil pou fè yon akra manyòk. Vrèman fasil pou nou prepare yon akra manyòk. Se pa konplike ditou, mwen pa fè anpil, se jis paske m ap montre nou. E nou pral gon marinad. E si gen kesyon, feel free pou nou ekri mwen. Mwen desann dife a anba l paske m pa vle pou l pa kwit. Ou pa ba l gwo dife. Ou pa fri akra ou avèk gwo dife. Li pa fri avèk gwo dife. E ke nou. Pataje, envite yon zanmi vin abòne sou chanèl la, epi n ap wè kijan nou prepare resèt nou yo, resèt ayisyen nou yo. Si w pa t gen chans chita gade lè manmi te konn ap fè l, lè granma te konn ap fè l, avèk Steph Caribbean Kitchen, w ap kapab aprann kijan pou prepare resèt ayisyen nou yo, resèt lakay nou yo. Nou wè akra gen nan yo ki kòmanse bon pou vire. N ap fin mete sa n ap mete a. Aprè sa, nou pral vire akra a. Epi tou, se yon bagay ki trè trè senp. Epi tou, li fasil pou nou prepare akra manyòk. N ap gen chans pou n fè yon akra avèk malanga ki di se tayo. Men jodi a, akra se avèk manyòk. Toutotan ke chodyè ou ka pran, pa neglije mete akra. Ok, nou gon ti kras farin ki rete, n ap kite li. Kounye a mwen pral retire gan nan men m pou m kapab vire akra mwen remake ki bon pou vire yo. Nou wè ke se yon bagay ki trè fasil pou nou prepare yon ti akra manyòk. Se pa konplike ditou. Nou wè sa. Nou pa sipoze bay akra gwo dife paske nou bezwen anndan manyòk, anndan akra byen kwit. Paske nou pa bezwen sèlman pou deyò a kwit, nou bezwen mitan l kwit tou. Se sa ki koz ke nou pa ba l on gwo dife, nou ba l on, nou cook li sou medium. Lè sa l ap fri trè byen, epi tou akra w ap little crispy outside and well done inside. Sa vle di ke se konsa mwen prepare akra e ke se yon resèt ki vrèman fasil pou prepare. Kounye a la, mwen m gen nan akra yo ki bon, n ap retire sa yo ki bon an. N ap retire sa yo ki bon an paske nou wè gen nan yo ki deja bon. Nou wè gen nan akra nou yo ki trè bon. Nou retire l nan lwil la. E si yon moun pa t konnen akra, se sa ki rele akra. Akra manyòk. Nou wè jan de akra sa yo gentan bon, mwen retire yo. E ke nou gen lòt ki bon toujou, nou pral retire yo. Se akra vrèman bon. Nou pral sèvi avèk yon ti pikliz e ke nou pral gen chans pou nou met yon pikliz sou chanèl la tou. Nou wè pa gen anyen de konplike nan fè akra. Se yon resèt ki trè fasil pou nou prepare e se yon resèt ki trè gou, li trè bon. Akra manyòk se yon bagay ki trè bon. Lè w pran youn, li mande pou pran yon dezyèm, yon twazyèm, yon katriyèm, until ke plat la fini. Pa gen anyen ki konplike la a nan akra manyòk la. Se yon resèt ki trè trè fasil e ke la nou wè mwen fini, m pral fèmen dife a e m ap mete pou nou la pou nou kapab wè akra a. Nou wè trè byen akra manyòk la e ke m pral ajoute yon ti pikliz ladan l pou nou. Akra manyòk, ou sèvi li avèk yon ti pikliz. Se avèk pikliz ke w sèvi akra manyòk la. Akra manyòk la, nou sèvi li avèk yon ti pikliz. Nou mete ti pikliz la la nan kònè asyèt la. Se sa ki rele yon akra manyòk. Mèsi guys paske nou t ap swiv kijan ke nou prepare yon akra manyòk. E si ou poko abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne avèk nou, epi tou pataje l pou nou, e kòmante. Merci beaucoup, se Steph Caribbean Kitchen.